Mwen se Yvelo Brianvil, mwen gen 32 zan, mwen se youn pami moun ki te viktim 12 janvye yo. Avan 12 janvye 2010, mwen t ap viv Tigwav, mwen te renmen jwe foutbòl anpil, e sitou aktivite tankou pran plezi avèk zanmi, e mwen t ap travay tou. Pandan jou ki te 12 janvye 2010 la, mwen te leve byen anfòm, ale travay, san ke m pa t konnen kisa ki ta pral pase a 4 è 53. Mwen te gentan retounen travay avan 4 è 40, enstale mwen devan televizyon ap gade ansanm avèk zanmi mennaj mwen. Epi se konsa, tè a te kòmanse tranble a 4 è 53. Lè mwen t ap gade jan kay la t ap tranble, t ap souke, m te tande yon bwi ke m poko janm konn abitye tande. Bwi sa se te moun ki t ap rele, se te kay ki t ap tonbe. Epi, m pa t fè lòt ide ke kouri kite kay lan paske kay pa m nan ta pral tonbe tou. Se pandan m ap kouri, se konsa kay vwazin nan tonbe sou mwen. Epi se la a m pral konnen yon lòt koulè nan lavi m. Se la a m pral wè lanmò ki kanpe anfas mwen ap gade m. T ap mande pouki se mwen, san ke m pa t konnen si te gen deja plis ke 20 mil moun ki te deja mouri. Se pandan m ap panse avèk lavi mwen k pral trepase, se konsa Bondye te gentan voye yon ekip moun ki pou vin retire mwen aprè 35 segond lan anba dekonb lan. Moun sa yo se moun ki te wè lè m ap kouri an epi yo wè tou lè kay la te tonbe sou mwen. Epi se menm yo menm ki te kondwi mwen lopital. Lè zanmi yo mennen m lopital, m rive m te gentan jwenn yon pakèt moun ki fraktire menm jan avè m atè lopital lan. E se konsa tou m te jwenn yon pakèt zanmi m te konn jwe foutbòl ansanm avèk yo ki te deja trepase lopital lan. Men nou pa t jwenn swen. Nou te kite lopital lan pou nou ale nan lòt lopital, nou pa t kapab jwenn swen. Se Bondye ki te voye gouvènman ameriken an al ede nan moman sa a ki te jwenn mwen. Epi se yo menm tou ki te fè m konnen ke yo kapab ede m, men yo pa kwè ke m ap janm kapab mache ankò. Lè doktè a te deklare ke m paralize, m te kriye anpil paske m pa t wè mwen menm a 24 an ki paralize e m pa t wè kòman m pral viv kòm yon andikape. Sa te vrèman frape m anpil e se te youn nan bagay ki te frape m plis pandan ke m t ap viv. E m kapab di 12 janvye 2010 koz nou pèdi yon pakèt moun. Men konsa 12 janvye 2010 fè nou rejwenn anpil moun ki pa t konn kilès yo te ye. Tankou mwen menm, m pa t konnen si m te yon lidè. M pa t konnen si m te kapab enspire lòt moun de fason pozitif. Mwen se yon atis evanjelik, mwen se prezidan OFRI ki se Organisation des Frères Yvelot pour les Handicapés e m ap travay osi pou yon konpayi isit nan Orlando. Donk nou ap ede kominote kote nou ap desèvi an. Donk se gras avèk 12 janvye 2010 ki fè mwen jwenn vrè mwen menm nan. E mwen kwè tou 12 janvye 2010 fè anpil moun retwouve tèt yo tou. Lè m ap gade kantite moun ki mouri 12 janvye 2010, mwen wè lavi pa m se yon gras ke Bondye fè m. Ou menm ki pèdi yon moun nan evènman sa a, m konnen moun sa a pa gen anyen ki kapab janm ranplase l. Men ou menm tou ki te viktim nan evènman sa a, ki pèdi yon pati nan kò w, m ap di w pa dekouraje. Lavi pa fini. E m ap di w tou, piske ou vivan, se yon gras ke Bondye fè w. Viv lavi w tankou tout moun.